Ou pa bese, non. Bon, men. Pale. Wi, yo kontakte w. Yo rele m, yo di m gon djòb pou mwen. Kounye a lè yo di m yo gon djòb pou mwen, kounye a. Se rele yo rele m, yo di m yo gon djòb pou mwen. Ki yo? Ou pa konn moun sa pa? Bon, Jackson. Ou pa konn Jackson. Ki rele mwen, ki di m Pale pi fò, baz. Ou mèt bay vye non. Non, m pa ba w vye non pa m. Kote l rete? Se konnen m konnen. Wè sa w pral te moun ap tchwe w. Pale, pale dirèk. Ok, misye rele Jackson. Li rele w li gon djòb pou ou. Wi, li gon djòb pou mwen. Paske doktè medsen m ye, se kote, moun nan pa menm Pale, kontinye. Kounye a menm, m pa medsen ni òtopedis e jinekològ mwen ye. Sa m fè se fi ke m okipe tout bagay fè 13 an. Lè m rele misye di m gon tè li bezwen paske li gon moun la ki blese, li gen de twa moun ki blese fò m te ka al ba yo swen pou li an koulis. M di byen e vre, m di an koulis. An koulis wi. An sekrè ke m pa ka, wi, an sekrè ke m di misye m p ap ka deplase. Misye di ke fò ka konprann, ou gen madanm ou gen pitit. Menm jan tou m ap pran. Pale pi fò baz. Ou gen madanm ou gen pitit. Wè zam mwen sof. Ou konprann? Ou gen madanm, ou gen pitit. Fò m kapab jere, fò w kapab jere tèt ou, jere madanm ou, jere pitit ou, paske w ap bezwen okipe yo. Paske ou pa ta renmen anyen rive yo. Depi nèg la fin di m sa, sa l bezwen di m anyen ankò, mezanmi? Hein? E pa l ap jere m non. Nèg la mete m sou presyon. Si nèg la di li konnen m gen madanm, li gen pitit. Jackson nan k rele m nan k di m sa. Kounye a lè l rele m li di m sa, kounye a la se menm sa m fè sèlman m pa gen okenn Ki kote w ta pral bay swen? Ki kote Jackson di w? Ki kote Jackson di w li ye li menm? Ki kote Jackson di w li ye? Kote w wè m di w m ba w randevou a se la yo t ap vin tann mwen. Ki kote? Ki kote? Nan ki zòn? Kote m di w bò sant lan la t ap vin tann mwen. Ki kote? Sant lan, sant lan m te. Woy, m pa konn sant lan m te pale avè l, m te di m te gentan pale nou trè byen. M di nou m pa konn kote a, se yon moun k ap vin, se yon kote m prale, m pral vin dayè. Si m te konn kote a vrèman, m ta konn yon moun, mezanmi. Nou wè m pa ba nou rezon an. Yo gentan ap pran misye dèyè misye lontan la wi. Gen 8 nèg ki sou moto ki gentan ap pran mennen dèyè misye wi, yo poko ka jwenn yo. E pèdi yo pèdi. Pèdi yo pèdi. Pale, pale ou menm, pale ou menm. Chofè a. Mwen, yon chofè moto m ye. E m toujou, depi doktè ap sòti, depi doktè rele m sòti ansanm avè l. Kite nèg la kòmanse non, nèg la pa ka vin ba yon moun sekou l pa konn moun l ap vin bay swen an. Mesye, kòm se nou menm, se batay n ap batay tou. M ap pale avè l. M gen dwa pran yon bal tou, doktè w ye, m pa soti pou m kite nèg yo tiye m. Epe la! Se mwen k mande pèp la. Paske moun ba yo renmen m, lontan nou te mouri. Eklere misye eklere konsa menn. M ka bay tout moun swen. M pa wè pou nou retire vi nou pou granmesi. Se djòb nou nou pral fè. Pale kare, n ap gen lavi. M redi w sa ankò. Yo m pa enbesil. I go to school like everybody, okay? I speak English too. I'm not stupid, you know. Ok? M pa w egare, you know. W ap fout manje pawòl la. M p ap manje pawòl non pa. Se vi ou bezwen al pran moun pou kaka la. Pandan w wè nou ret la, e pa nèg mòn nou ye nou, you know. You know, I'm go make you see. Pa pale. Kounya Jackson nan voye yo di ke men mwen yo di m achte medikaman lè yo vini y ap ban m 6 kwè konpri. Sewòm, anpil sewòm la. Sewòm. Menm beki genyen pou pye kase a. Misye mal mennen nou, mal mennen. Kòman pou yon doktè, pou yon moun ap rele w, al bay yon moun swen, san konnen ki kote w prale, san konnen. Si moun nan konnen w gen madanm, wi. Si moun nan ap ba w presyon. E Jackson nan nèg ki bò l ye? M pa konnen l non pa m. E se, kòman l fè gen telefòn ou? Kòman l fè gen telefòn ou pou l rele w? E jinekològ mwen ye wi padon. E doktè m ye tou e di ke m doktè depi an 98 wi. Depi an 98 mwen. Kòman w fè pral ba yon moun ki pran bal swen? Moun nan se, moun nan rele moun, moun nan rele moun doktè l kapab jwenn pa m. Li rele yon doktè l kapab jwenn. Èsi? Èsi? Pale pou kè m santi. Kot telefòn mwen an? Ban m fè nou rele nenpòt moun. Ban m fè nou rele nenpòt moun. Non, m nan fè rele nenpòt moun sou telefòn pou m di yo pa di ke kote m rete. Pou yo di w kote m rete. Mesye, si m fè videyo yo, epi nèg yo n ap voye yo nan talan. Nan mete nan dife a. Nan dife a nan mete yo. Yo, hey brother, yo, ki bay sa, sa alfa yo. Sa alfa sa yo. M pa la, se sa yo blese, m pral bay avè l. E blese m pral bay avè l. Se la vin chèche m. E pa m kote m pral la, se chak vin chèche m. Se kote yo di vin chèche m, vin chèche m bò sant lan, y ap vin chèche m. Jackson li rele. Kiyès ou ta pral bay swen an? Li rete, li di li ba nou adrès la pou nou vin jwenn li la. Non. Li ba nou adrès pou nou vin pran l la. L ap vin chèche nou la. L ap vin chèche nou ki kote? Bò sant lan la, bò, depi nou rantre nan. fè gran kò bèl kò la yo, si w pa pran kou w pa pale non papa. Si li pa pran kou l pa pale non yo. Mesye, nèg ki se doktè a, se misye ki koupab la la wi. Jiska mentnan nou mèt tolere misye toujou, paske se misye pou libere tèt li. Se misye k vrè koupab la. Patwon mwen di w verite a frè pa m. Se ebyen se moun nan m pral ba swen m gentan konn. M pa konnen non. M wè l nan televizyon, m wè l nan videyo. Kòman m fè konn al Kwadèboukè a? Si w gen madanm ou a pitit ou, yo di nan ke y ap ba madanm ou a pitit ou bagay. Si y ap ba madanm ou a pitit ou pwoblèm. Y ap ba madanm pitit ou pwoblèm, ou p ap deplase, ou p ap kite. Jis kote Anèl ye la pa madanm ou a pitit ou pwoblèm nan? Kote li ye nan bagay la, nan pòs la? Kò di nan Vilaj de Dye pa pou li ye? Ki bò? Vilaj de Dye li la ankò? Vilaj de Dye pou li ye, men konn misye. M pa fè nouvèl ebyen. M pa fè nouvèl. M pa fè enfòmasyon. M pa konn ki moun m pral bay swen non. Ebyen, m konnen nan zòn nan la li ye wi. M konnen nan zòn nan la li ye. Misye ap pale. Mesye, mesye, kanpe videyo, mesye. Mesye, tande, nou mèt kanpe videyo.